Bondye beni nou, Bondye beni nou, m salye nou dans le nom précieux de Jésus Christ, m espere ke nou tout anfòm. Ti videyo m pote pou nou, mwen vini pou m ankouraje ou menm ki santi w fatige, ou menm ki santi w dezespere, ou menm ki santi w pèdi espwa depi lontan ke w ap soufri. Mwen pa konnen egzakteman de kisa w ap soufri, men soufrans yo, yo vini tout fòm. M pa konnen si se yon pitit w ap chèche nan men Bondye, m pa konnen si se yon maryaj, m pa konnen egzakteman si se de yon maladi w ap soufri, m pa konnen egzakteman si se pwoblèm paran, si se pwoblèm fanmi. Paske pwoblèm yo vini tout sans, gen moun fanmi yo konn abandone yo, gen pwòp mari yo konn abandone yo, pitit yo, madanm. Yon sèl bagay m vini pou m di w, jis konfye w nan Dye. Nenpòt jan sa ye, jis konfye w nan Bondye, mete lafwa w nan Bondye, remèt Jezi ti rès la. Sispann konfye w nan lòm, jis konfye w nan Bondye nenpòt jan sa ye, epi w ap wè kòman bagay yo ap vini pou ou. Ke Bondye beni w.